Diskite nan pakè Tibwa. Limondi menm deplase, mwen byen Limondi se zanmi m li ye. M konn pale avè l. Men li deplase l ale kote komisè gouvèneman an, jis Leyogàn. Lè l rive Leyogàn, se sa k fè w wè Lenko t ap pouse kò l, l ap ouvè kò l. Gen de bagay, etanke yon premye sitwayen de la vil, jan ke yo konn di l la, komisè gouvèneman an pale yo avèk Jean Samson Limondi. Men kòman, yon pakèt, yon ekip sitwayen te vin kote l, men kòman yo te pase kot dwayen an, yo pale a dwayen an, jodi a, men kòman dosye a ye, men nan ki eta Lekont vle mete vil Tigwav. Limondi vini, li vin bay Lekont tout vèsyon pase, tout sa komisè di gouvèneman an. Jodi a, m p ap di komisè a se yon tripotay, m p ap di se yon moun ki vann sa ke yo di l etanke yon chèf de pouswit. Men, menm lè misye pa bon, jodi a se Limondi ki vann nasyon an, ki vann pèp la, ki vann tout moun Tigwav. Se sa k fè tou, mwen wè gen Francis Lindor k ap apiye Lekont nan sa l ap fè. Jodi a sa, m regrèt sa pou Francis etanke yon nèg nan mòn.